Martelly ki la. Nou salye l epi tou, e n ap salye yon bon minis Jean Michel Lapin ki deja fè n siy ke l branche emisyon an, yo koupe l, nou pral fè gwo bout tonton cho nan peyi a la, yo koupe l. Pale pawòl sa. Tout moun konprann ke n ap vanse. Pale koze sa. Yo konprann ke nou deraye. Bon, madam, mesye, ou ka petèt gentan wè l sou ti ekran w. Nou gen avèk nou la Michel Martelly, autour de yon dènyè mizik ki soti la. Nou konnen depi kèlke tan, Michel reprann aktivite mizikal li, ke se swa Pòtoprens, ke se swa nan vil pwovens yo, ke se swa aletranje tou. Donk, nan sans sa, yon dènyè mizik soti, M anvi, m anvi, m anvi manje w. Dayè, tit la sèlman evokatè. Donk, poutèt sa, n ap fè yon ti pale avèk Michel. El Michele Martella, Prez, Micky, tout non yo se pou ou. Kòman nou ye, prezidan? Se yon plezi, se yon plezi pou m avèk ou, Greg. E m ap vin nan bèy la, m toujou santi m djanm. M konnen m ap vin la, m poze. M salye ou, m salye tout panèl la k la, de bèl jèn fi sa yo. Sa k la. Yo kwaze men yo, yo gen timid ou. Non, yo pa timid. Medam sa yo pa ka timid. Menm jan w pa timid tou, m wè yo t ap fè lè Greg fè entwodiksyon Dicomaki. Non, 9 an n ap fè sa. Misye ap eseye pa Neko. Non, 9 an n ap fè sa. Depi misye wè ti stil zanno a sèlman, fò l konnen gon moun ki gon idantite k kanpe on jan. 9 an n ap fè sa. Non, li konnen nou ka fè l. Nou on jan n kanpe. E bon fon klere a. Li pa konn bo gason konsa. M salye telespektatè yo. M salye Zigizak ki nan kay la, m salye tout moun, operatè, moun ki dèyè kamera. M t ap bliye salye Jojo, Roro. Men tou, e trè enpòtan pou m salye Patrick Moussignac, tout ekip la. E an fen kont, tout moun ki nan radyo a nèt. PM pa nou, Patrick Moussignac. Tout moun, yeah, tout moun. M salye tout moun ki nan radyo a. Yo di m radyo a e polarize, gen moun ki pa renmen. M salye yo tout nèt. M salye Ti Mona. M salye tout moun nèt. Nou konnen e lakay nou m ye la, so one love. Ok. Alò, premye kesyon m genyen pou ou, prezidan, m wè se dènye tan ou on ti jan trè aktif, aktif dans le sens où ou gen enpresyon te gen on peryòd ou te jwe mwens, kounye a ou jwe plis, alòske w ap avanse an aj. Lè m fè kalkil la, m di jenès egal priyorite jwe plis. E ou konnen, kounye a ou ap avanse vè 57, 58 an. 58. M panse ou ta sipoze redui sou nonb de spektak ou, se atò m ap fè spektak, se atò m ap fè nouvote, se atò m ap gade videyo w ap fè. Sa k ap pase konsa la? Bon, fò m di w ke fò tout jenès la konn sa, paske lè n ap pale n ta renmen jenès la fokis. Premyèman, le travail c'est la liberté. Ou wè, se de travay ou ke w ka viv, se de travay ou ke w ka bati rèv. Donk, m antre nan pwosesis sa depi une bonne trentaine d'années, pli presizeman prèske 33 zan ke m ap travay. Se sa m konn fè, epi richès tou, ou atenn sa dans la constance. Ou wè, si w moun travay 6 mwa epi ou sispann travay, ou betize. Paske sa w te gentan fè an 6 mwa, ou pral kraze l nan yon lòt 6 mwa. Donk fò w gen konstans. Donk m pa janm sispann travay, epi li vin tankou yon fòm de kouraj tou, ou wè. Ou mèt malad, ou al travay, ou montre timoun yo ke w gen disiplin, ou montre jenès la ke w gen disiplin, e travay la tou, fò w akonpli yon bagay avè l. Donk, kounye a ou vin montre ke w gen vizyon, epi tou sa vin ba w yon rezilta, ou rive yon kote pou w ka di, bon, apre 40 an de travay, ou ka pran yon retrèt, ou ka viv de sa w te fè, ou gen bagay pou montre ke w te fè. Donk, travay se pa yon bagay pou moun janm mete o segon ran. M mete travay la devan, eskize m wi, devan fanmi m. Sa vle di ke si yo di m travay oubyen fanmi, m ka chwazi travay. Poukisa? Paske menm fanmi an depann de travay mwen. Paske timoun yo, menm si yo gran jodi a, yo te depann de sa m t ap fè nan jenès mwen pou m te okipe yo, pou m ba yo manje. Paske gen moun ki p ap kwè sa oubyen ki p ap konprann. M sonje jou ke se papa m ki te konn pase pote yon sache pen avèk bwat lèt mwen pou m te bay Olivier ki te gen 3 mwa manje. Ou wè, m pa t gen machin, m pa t anyen. Donk, si jodi a, apre tout travay ke m fè a, m ka antre nan yon dilè, m achte yon machin nèf oubyen m achte yon kay, se rezilta travay mwen, se rezilta sueur de front m. Donk, epi li ba w plis fyète tou. M sonje yon lè, nou p ap fè politik, m sonje yon lè nou t ap fè des distributions de maison nan vilaj Elimane Casimir, epi mwen, moun yo te kontan. M te di yo fò w pa kontan. Paske lè w fè w kado yon bagay, ou pa konn valè l. Donk pito w travay pou w gen yon ti bagay, tan pou fè w kado yon gwo bagay. Ankò, si w vle ilistre l avèk lajan, m gen dwa fè yon nèg kado yon 2 milyon dola la, epi li pòv nan 6 mwa, oubyen li pòv nan 3 mwa. Bon, mwen 42 ans. Jan w pale la, ou gentan fè les expériences, e se de sa n ap pale, gen moun, si w pa prepare, si w pa fòme pou antre oubyen pou fè fas a yon seri de sitiyasyon, sitiyasyon ka pi katastwofik pou ou, paske se pou sa pito w te ret pòv, epi lè w vin gen matirite, apre ou jwenn yon prè labank, menm si l pa yon don, wi, yon prè, epi w ap ka tire w dafè. Donk le travail, tout sa se pou m rezime e pou m di ke le travail d'abord, m sot di l se la libète, men se sous ki pou fè w reyisi nan vi w, donk apre pou w kanpe, pou w ka chita, pou w evalye rezilta yo e pou jwe pou pitit ou, fanmi w fyè de ou. Men 58 ans plus tard, ou pi move. Sa ki eksplike sa? Le sport, une nouvelle orientation d'alimentation, sa ki eksplike sa? Anvan m vin nan show la, la, m pa konn si t ap gen yon seri de moun ki kont mwen la, m fè 50 push-up. Ah ouais? Anvan m vin la, m fè 50 push-up. Seri 5 ou seri 10? Non, m fè seri 25. Seri de 25. Si w fè 50, ou manke fè laj ou, wi. 57 ans ou genyen? 58. Ou manke fè laj ou, ou fè 50. Si w vle m ka ba w sa la, monchè. Non, non, se bon, se bon. Prezidan, se bon. Donk, nou fè ti push-up la, nou fè ti foutbòl la de tanzantan. Epi bagay ki pi enpòtan an, nou jere mantal la. Wè, met yon blòk nan tèt mwen kote ke. Bon, se la nati petèt ke m ka gen strès, m pa konnen, men m pa kite strès antre sou mwen. M se yon nèg ki, si w wè m pap dòmi, se reflechi m ap reflechi. Mwen dòmi pa nan zye m. Men m pa kite pwoblèm moun oubyen sa y ap di oubyen nouvèl ban m strès. Paske m se yon modèl de moun, kèlkeswa sitiyasyon ki vin anfas mwen, kèlkeswa pwoblèm nan, premye bagay m fè, m pa panike, m chita pou m jwenn yon solisyon a pwoblèm nan. E lè w panike, emosyon pran le dessus sou ou, donk lè sa a, ou pa gen full kontwòl de ou menm. Donk m se yon nèg ki renmen ret tèt poze, ke m prezidan, ke m pa prezidan, ke m nan mizik, m ret tèt poze pou ka jwenn meyè solisyon ki adapte a pwoblèm ki genyen an. Donk spò epi mantal la trè enpòtan tou. Apre sa, bon l'habitude du travail epi la nécessité de travailler aussi. Bon, yon nèg ou pa janm fini, ou pa janm atenn rèv ou, l'homme dans sa nature pa janm rive yon kote pou l satisfè. Ou toujou vle al pi lwen, malerezman, aprè yon sèten tan, il faut absolument qu'il y ait le déclin. Wè, ke sa swa o nivo sante, ou mèt wè m parèt an sante la kounye an, gon lè laj la ap gon efè sou nou. Ou mèt wè m ap chante la kounye an la, gon lè m ka pa gen menm vokal la ankò. Ou wè sa m vle di w lan? Donk, fò n atann nou a sa. E ankò, se mantal la, fò w pare pou sa. E la ankò, sa ba w rezon pou ke nan jenès ou, ou fè le plis posib, paske gon lè w ap vle fè, ou p ap ka fè. E menm nan lavi seksyèl. Blèk poko gen pwoblèm sa. Blèk poko gen pwoblèm sa. Se sa k fè gen de moun ki di m ke nan videyo a, èske se madan papa paske yo konnen m gen 58 an epi ti jèn fi a se yon bèl fi. Bon, de tout fason, de tout fason, se pa yon timoun 18 an ni 20 an, wè. Men lesansyèl se ke, bon, une belle femme ça plaît, hein. Si w se yon gason, se nòmal pou l mache nan san w. Une belle femme ça plaît. Se nòmal pou w anvi manje li. Non, bon, e bon, dayè, dayè, si m, bon, kòm m poko chofe, men si m te vle reponn kritik yo, moun k ap di madan papa, e. Non, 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 non. Kite, men kite m fristre m ka reponn yo non. Non, pa fristre. Pa fristre. Lè m fristre m al kote m vle ale a. Gade, sa n ap fè, mizik ou fin prezante la, nou pral tande l sou radyo a, epi nou pral pase videyo a sou televizyon an, aprè pou n poze w kesyon otou de mizik sa. Ann ale, mizik la rele M anvi manje w. Donk, ann tande mizik la, radyo e televizyon, epi n ap tounen toutalè. Ok? Radyo a, nan Chavann nan lanmou anpil moun. Epi lè fini, m te vle mande w tou, pou Edmond, poukisa l pa vini? Edmond nan wout, misye ta sipoze nan wout. Edmond ta sipoze nan wout la. Si Edmond ap tande nou, e pou l vin la, paske nou pa gen pwoblèm a Edmond, yon jèn gason parèy nou. E nan sosyete sa, fòk yon nèg ka pale, menm si w fè diskisyon, apre sa w chita sou menm tab la, epi ou pase men nan tèt. Pase men nan tèt epi tout moun viv. E Edmond e lakay ou m ye la, ou pa ka pa la. E Demelo, jan w konnen, fout parèt kò w la. Alò, jan ke prezidan di la, m panse ke Edmond deja nan wout, piske li talè parèt 14, m panse l ap gentan vini. Edmond Jean Baptiste, n ap tann ou nan kay la. Yo pa Yeah, poze. Alò, yo fèk anonse m ke gen Gérard Gourgue, le grand Gérard Gourgue, k ap swiv emisyon sa a e ki voye salye w. Men, oh, Mèt Gourgue? Mèt Gourgue. Ah bon, yon referans, yon referans. Mèt serye. Se de moun konsa ke nou bezwen, malerezman l pale de mwens an mwen, wè, paske se yon moun lè l ap pale, li ka pran istwa peyi a, l mennen l ba ou jiska jodi a, e tèt li bon jiska prezan, donk m salye l pou moun ke l ye a, m salye l pou fanmi sa ke li elve a, leve a, pou tout timoun yo, epi Mèt Gérard Gourgue pa bliye m se yon pitit gason. E nenpòt kisa k gen, e m a sèvis ou, m o gadavou. Ok cheri, m renmen w. Bon, prezidan, premye bagay la se ke mizik la rele M anvi manje w. Se yon tit envokatè ki E pwovokatè osi. Yo, ki di yon pakèt bagay. M anvi manje w. Se kòmsi ou konpare moun nan ak yon Yon fwi, yon fwi. Avèk yon mango fransik, ak yon frèz, avèk yon pòm, avèk yon rezen, avèk yon zoranj, Avèk yon pèch. Avèk yon pèch. Ou konpare. Yon fwi defandi, madan papa. M anvi manje w. Poukisa se yon tit konsa? E poukisa? Paske dabò, pou n rete nan, m poko nan le culturel avè w, ann rete nan biznis. Rien de normal ne se vend. Ok? Si Cher pa egzanp, pran pòz yon senp ti jèn fi l ap mache nan lari a la, yo ka pa renmen wè l. Ok, men si Cher kòmsi m ta di w se mwen Cher, ay Greg. Epi Cher, y ap wè l. Wè, Michel Martelly t ap chante, m anvi manje, m anvi manje, yo t ap di bon tit la dwòl epi sa fini. Wè, Michel Martelly vann tèt li tankou yon chyen dòm, tankou yon bagay, yon nèg, epi tout moun ap mande sa k Michel Martelly a. Donk rien de normal ne se vend. Madonna, li manyen tèt li sou sèn, epi tout moun mande sa k Madonna a. Shakira. Gon Shakira, gon gwoup moun, Cyrus, Miley Cyrus, yon timoun ki te nan afè bagay. Hannah Montana. Miley a menm. Men Miley a menm. An se fanmi w ye? Menm papa oubyen menm manman? Monchè, ou pral. Fanmi lwen. Paske ou wè m lèd la. Alò, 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 e fò m di ke souvan, sa w wè de yon atis, se petèt pa sa l ye. Wè, paske Men mete nan tèt ou gen yon gwoup moun k ap kritike e gen yon lòt gwoup moun k ap renmen. Wè, moun k ap kritike a, sa k pa bon nan moun k ap kritike a, non sèlman renmen l renmen l, li menm ta anvi petèt nan plas moun nan. Men li kritike paske fòk gen sa tou. Donk nou menm fò n aprann aksepte kritik yo. Epi pou n konnen tou ke moun nan se pa paske w wè li fè sa sou sèn ke li pa bon. Ok, m ap pwofite, m renmen antre de bagay ke m bezwen di nan, m ap tou pwofite di, souvan yo pran eksperyans ke m fè mwen menm Michel Martelly, kòm jèn gason, ke mwen fè espre m di yo, m di yo eksperyans ke m fè, pou Exode ka tande pou l pa fè menm erè avè m. Pou Greg ka tande pou l pa fè menm erè avè m. Pou Jean Philippe, nèg dirèk la. Greg Jean Philippe. Wi, pou timoun tande pou yo pa, oubyen pou yo konprann de kisa m vle di. Wè, donk fò w ta, kòm se di kèt, Martelly brav, gad on bagay li fè l vin di l la, se pou sèvi de modèl a lòt jèn pou yo pa fè menm erè yo. Nan sosyete pa nou an, yo fè lekontrè. Yo pran sa Martelly te di a, mwen k di afè m wi. Epi yo pran l, epi yo vle vann ou kòm yon moun ki nan bagay la toujou, oubyen k ap fè bagay la toujou, oubyen, wè, se paske n ap viv nan yon sosyete, e se kraze nou konn kraze sèlman, se pale youn lòt mal. M te vle foure sa nan sa n t ap di a. Men pou revenir à ta question, anyen de nòmal pa vann. Donk m anvi manje w, jan w di l lan, tit lan sèlman fè w di sa misye ap, de kisa l ap pale. Men nou tout nou di patnè nou, nou di madanm nou, nou di mari nou m anvi manje w, nou di mennaj nou sa. Non men ankò yon fwa, ann kite, ann kite atis la, otè a. Non li bon, li bon, men nan sosyete sa tou, nan sosyete ke n ap viv la ankò tou, sa moun di anndan kay, yo pa di l deyò. Sa yon moun fè nan vil, sa l fè deyò, anndan kay li ka pa konnen. Lòt jou m t ap pran egzanp pou m te di ke nan yon radyo, m kwè kot Jojo a m te ye, m t ap di gen moun ann Ayiti, le maten, yo leve, yo met vès yo sou yo, tout fanmi yo konnen y ap travay nan yon ministè, epi yo p ap travay ditou. Chak maten, leve met vès yo sou yo. Ou wè gen dotre moun ki pa gen senkòb, ti kòb yo genyen, achte yon tèt bèf avè l pou yo ka enpresyone moun paske yo konnen ke w nan yon sosyete kote ke tèt bèf la ap ba l fanm, tèt bèf la ap pèmèt li antre yon seri de kote. So, ou nan yon sosyete konsa. Wi, pa tèt bèf la ap ba l yon lòt bèf ankò. Wè, wè. Plizyè bèf. Tout gwosè bèf tou. E se sa k fè m te vin rive. Exode, yo, w ap byen pase wi. Yo koupe. Non, Exode, ou fèk fè yon 100 goud la wi. Ah, m pran l, bay piti fache. Se nan pale de blòf sa k gen nan sosyete nou an ke m te vin rive nonmen non Ti Tony, ki se pitit gason m, ke m te menm di sa nan emisyon, men yo evite. Yo koupe kote m di Ti Tony pa yon antreprenè, s on ti revandè li ye, epi yo voye sa bay Ti Tony tankou Ti Tony fache. Wè, men se fò Ti Tony pa fache. Ou pale de Ti Tony Bennett? Wi, ti pitit gason m. Men, se kòmsi Ti Tony ta dwe fache tou si m di s on ti mizisyen, men m toujou di sa. M toujou di m pa konn jwe kibòd, m toujou di sa. Ou pa ka pran yon mizisyen de la tay, bon, poukisa pou m ta anplwaye Ansito Mèsye si m te fò? Se paske se Ansito k fò, oke. Donk, Ansito, se sa nèt. Lè w pran Ti Raoul oubyen Mouchi oubyen de nèg ki konn jwe e Nickenson Prud'homme, s on ti mizisyen m ye devan yo. M ka gen yon talan de konn fè biznis mwen mache. Donk, e pou m tounen sou Ti Tony, se pa pou Ti Tony pran pòz li fache paske m di li se yon ti revandè. Ti se yon revandè. M di ti paske m te vle montre diferans lan ant yon antreprenè, yon antreprenè, yon nèg. M ap gade la lòt jou, m kwè yo di Volkswagen pwal e koupe prè de 60 mil anplwa oubyen konbyen mil anplwa. Bon, se moun k ap dirije yon popilasyon. Ou konprann? Donk, nou fyè de Ti Tony kòm yon bon komèsan nan vil la, men ann Ayiti, ou bay tout moun nenpòt ki non. Fòk ou rele yon chyen yon chyen, yon chat yon chat, yon bèf yon bèf. Ou pa ka vann ze pou boul foutbòl. Ou pa ka vann ze pou boul foutbòl. Yon nèg la met vès sou li, epi l parèt li ba w de fransè pou w panse ke ou nan lelit. Tankou la, souvan. Non, kòm nou nan kilti toujou, nou nan kilti, so, se pa kòmsi m soti de mizik lan. Men menm o nivo de, o nivo literè, wè, m rankontre de bagay, bon, m panse ke jodi a vreman sa, kote n dwe ale a, menm o nivo dè zatis, se tèt ansanm nan. Gade nou rive fas a yon kanaval, gen djaz ki te ka kraze pou tèt kanaval la. Se paske chak nèg gen yon enterè. L'intérêt n'est pas commun. Nou nan menm djaz la wi. Gen nèg k ap defann pou djaz la jwe. Gen nèg ki deja wè l pral nan politik li menm, fò l pran yon lòt liy. Gon lòt ki pa konn poukisa l ap pale men fò l pale. Epi pa gen okenn koyezyon nan anyen. Pa gen koyezyon nan anyen, jan m te di ankò yon fwa. Poukisa pou yon mizisyen oblije di ke l bezwen kòb li la pou l al peye lekòl pitit li? Se travay w ap travay, ou mande travay, ou mande dwa pou w travay. Ou fè sa w vle. Mwen menm jan m te di nan cho jou a ankò, m gen dwa fin fè kòb mwen nan mizik m al okipe yon gason avè l. Sa se chwa pa m. M pa oblije di w ke m pral peye lekòl pitit mwen. Men, la chose c'est que menm lè w ap travay, kounye a fò w esplike ke se lekòl pitit ou pral peye avè l, paske opozisyon pa vle w travay oubyen. W ap pale avèk Lòlò. Bon, ankò yon fwa frè m, e sa m ap di w la, m di, m rele yo nan telefòn, m di yo sa. Se menm jan Ti Tony, avan ke m te pale de Ti Tony nan radyo, m te rele Ti Tony, m te di l sa. E menm jan afè e lòt patnè m pale de li nan Scoop la, e Frantz, m te di l sa nan telefòn. Fòk, fòk, ou pa ka pran yon bagay, m di w li a de, ou pa fache? Epi kou m di l an piblik, ou fache. Se lè m pa ka di w li anfas, m di l an piblik, se lè sa a pou w fache. Pou w di ke m pale w mal. Men si se yon bagay nan tann nou sou li deja, ou pa ka di m pale w mal. Ou wè, men anfen, e se Ayiti, donk. Men, Prezidan, w ap dakò avè m, san m pa vle kanpe refleksyon w lan, w ap dakò avè m ke gen de bagay ou ka di yon moun a de, sa p ap fè l twòp efè, men apati di moman ou di l an piblik, ou ka menm desann tout estim li gen pou tèt li. Se si, se si. Men atansyon, de tout sa n ap pale la, nou p ap pale de bagay pèsonèl. N ap pale de peyi. Lè m pale de Ti Tony, nou te antre nan yon lojik de Ti Tony ki parèt avèk yon papye ki di ke, pa egzanp, goud la a 85 goud, lè l pa t a 85 goud. Ou wè lè n pale de jounal la pa egzanp, ou erije w an jij lè m di ke w pa fonsyèman inosan. Ou wè, donk ou pa ka jij lè w pa inosan. Ou wè, e donk se de sa n ap pale. N ap pale de peyi. Nou pa pale de Michel Martelly, gwo mizisyen, oubyen entèl gwo ekriven, oubyen Ti Tony gran vandè. Se pa de sa n ap pale. N ap pale de peyi. Donk, e m panse ke jisteman lè w se de moun ki ekoute, wè, lè ou gon ora, lè w ap pale, ou gen de bagay ou ka fè. Swa w ap di tenten, ou di blag, ou trip, oubyen swa w ap pale di yon bagay serye. Mais parler pour ne rien dire, oubyen pou blofe yon popilasyon, oubyen pou konstwi sur du faux. Paske se sa ki rive nan sosyete sa an Ayiti. On a tout construit sur du faux. Tout. Rien n'existe. La présidence n'existe pas. Présidence de quoi? Monchè, jodi a m t ap pale, m t ap, wè m vin avè l, e pa bagay m fè souvan non. Men m vin avèk yon tèks ki ekri, e de mizik nou pral pale wi. Men yon tèks de Rosalvo Bobo ki ekri an 1903. Kote ke sa k tiye m nan tèks la, se ke sa misye t ap di an 1903 a, se menm bagay n ap di, n ap di an 2004. Donk si n pa ka bay verite yo, si nou ret sou blòf tout tan, ki lè bagay yo ap chanje? An palan de verite prezidan, aktyèlman la gon gwo bwi k ap fèt Monreyal konsènan ou menm k ap vin rantre, k ap vin fè yon gwo cho Monreyal, e n sonje dènyèman ou te pase o Kanada, jan w te kraze an tèm de spektak. Men sèt fwa si gen de moun ki di non pa kesyon pou vin fè cho sa Monreyal. A tèl ansèy menm laprès kanadyèn releye enfòmasyon sa. Èske sa fè ke otomatikman ou kanpe sou entansyon al fè cho sa? Èske bagay la cancel? Èske pwomotè sa ki fè w vin, k ap fè w vin Kanada di w bon Michel, jan bagay la ye la, bagay la on ti jan difisil, m pa ta vle pou cho a kraze, e pa vini. Qu'en est-il exactement? Bon, rien de sérieux dans tout ça. Rien de sérieux, premièrement, moun ke m pale de yo ka fwase epi yo aktive rezo yo. Sa m okouran paske yo rele m pou yo di m sa ke gwoup nèg sa yo aktive rezo yo, rezo laprès yo. Donk, on y a parlé de moi. Men tou sa ankò pou fè m pi sipèsta. Se toujou konsa. Epi, gon lòt nèg ki ekri yon lèt li menm o prezidan Trudeau, li sou Facebook k ap danse Sweet Micky, I don't care. Ou pale de jounal Kanada a? Donk, misye mande pou m pa rantre, epi yo bare misye k ap danse a, yon ti jèn fi non Sweet Micky, e li misye k pi cho. Ou epi lè fini tou, bagay sa yo, bon m di w. Prezidan Trudeau ap tande bagay sa, li pa gen okenn rapò avèk sa. Li gen yon peyi l ap jere. Si Michel Martelly se yon kriminèl, si Michel Martelly se dwòg l ap fè antre Kanada, si Michel Martelly ap tiye moun oubyen ankò fè yon bagay ki pa sa, petèt yo te ka. Men afè Michel Martelly ap di betiz oubyen Michel Martelly yo di ke l vòlè bagay sa yo, se bwi y ap fè autour de mon nom e m panse ke y ap byen vann bal mwen an pou mwen. Dayè, m te fè yon ti entèvyou sou sa, e mwen entèvyou m fè a, nèg yo pran l, yo fè reklam avè l kounye a. Èske w konprann? Donk, e se pa la premyè fwa ke sa se passe à Montréal. An 94, 95, lè Lavalas te di m pa t ka al Montréal, fò m di w ke m se yon moun ki ap fè 500 moun, 400 moun Montréal. Yo annik di m pa ka al Montréal, monchè, m rive fè nenpòt ki 4000 moun Montréal nan bal sa a. Ok, e m p ap janm bliye sa. Le gouvernement canadien, lè yo konnen ke yo anonse ke, ou konnen Lavalas la gon jan di Michel Martelly pral vin tiye moun, bagay, epi sa yo fè, yo met la garde nationale deyò, la gendarmerie, yo met polisye sou cheval. Ou konnen premye fwa m te viv yon eksperyans konsa, m nan yon limouzin vit tente, sa vle di yo pa ka wè m, epi m ap gade polisye k ap depoze fizi yo atè pou fè foto limouzin nan, an 94. Depi lè sa a m di bon m mare yo. Nèg yo ap pale tenten, mwen m ap pase nan yon limouzin ki fè nwa, yo pa wè m, y ap fè foto limouzin nan. Ou konprann? Donk, epi nou monte, lè sa a m p ap janm bliye pou spektak la menm, piske se te, sa se Lavalas ki te anfas nou, sa nou fè kòm abiman, nou mete teni militè nou sou nou, epi nou monte podyòm nan tankou nou pa pè. Epi n kraze lòt bò a. Donk, nou refè sa ankò an 96 ou 97. E yo met toujou Metropolis. Lane pase, sa gen 1 an edmi la, nou te Metropolis, yo te eseye bloke nou ankò. Nou ranpli. Metropolis, Jules Edouard, Metropolis Kanada. Kanada. Ah, ou konnen gen yon Kafou tou, Majistra Jules Edouard. Non, men gen Metropolis Kafou. Wi, Majistra Jules Edouard. Ou wè kòman sa. Exact. Ou sou men w. Ou sou men w, wi, men. Wè, monchè, donk, e la nou panse ke nan menm lojik m ta di w ke rien de normal ne se vend. La m jwenn plis pwomosyon gratis. Yon lòt nèg ki te byen fè pwomosyon sa a, fò l ta peye yon pakèt lajan pou l ta jwenn pwomosyon sa a. Epi vwala ke gen yon pwomosyon k ap fèt pou mwen gratitman. E bon, m p ap mete moun o defi. Men m pwomèt ou ke vandredi pwochen, lè konsa, w ap kòmanse branche pou pran live, paske m pral ba l live pou m montre ankò yon fwa, se pa leve m pral leve defi, paske se bagay sa m ap fè yo lontan. M ap fè yo lontan. Fè moun bagay sa yo, oubyen ale kote yo di m pa ka ale, m ap fè yo lontan. Yon moun ki swiv Michel Martelly de 87, 88 a jodi a, e ou konnen ke ti bagay sa yo pa jwe nan mind mwen. Donk, m pral refè ankò yon fwa yon bagay ke m abitye fè, eksepte ke e Ayisyen toujou ap repete menm erè yo. Ankò yon fwa, eseye de bloke Micky, se faire de la publicité gratuite pou Micky. Si w bezwen bloke Micky, gen yon jan pou bloke Micky. Men la, ou eseye sa anpil fwa deja, li pa mache. Ou eseye l ankò. E mwen menm, m kontan. Dèfwa gen moun ki panse voye m ap voye, se trip m ap trip. M al nan kanaval la la, gen moun ki panse se yon defi m leve. Kijan pou m fè leve defi an? M al nan kanaval. Se pa chak ane m al nan kanaval, Brega. Chak ane m nan kanaval. Kounye an, Okay, ou te di m pa ka ale. O, m ka di w ou pa ka vin Petyonvil, Brega? M ka di w ou pa ka ale sou Bizantnè? Ou ka pa pral Bizantnè jodi a. Pa pridans. Se pa, non, e pa vre non. E pa vre non, man. Se pa vre. Se si se pou, ou di pa pridans. Bizantnè a pa gen ke de bandi ki ladan, sa vle di moun pase sou Bizantnè chak jou. Ok, e pou n pale de bandi tou, menm nèg ki bandi an tou, m toujou ap pale de sistèm. M toujou ap pale de sistèm. Sistèm nan kreye bandi an, l itilize bandi an lè l bezwen l, lè fini l asasinen l ankò. Sistèm nan pa bon. Se sistèm nan. Gen de moun ki kreye bandi an, li ba l dwa pou l fè sa l vle nan peyi a, lè l byen sèvi avè l. Epi lè l fin sèvi avè l, ok, lè l fin sèvi avè l, li ankò nan sistèm nan k tiye l. Donk, menm bandi an se yon viktim li ye. Nan moman ke l ap fè zak li yo, ou kalifye l de bandi, men bandi an se yon viktim li ye. Donk, e sa k fè m ka di w ke sa ka rive w pran yon katouch vre, men l ap yon aksidan. Paske nou pa fonsyèman mechan, nou pa yon pèp fonsyèman mechan. Nou petèt yon pèp ki fonsyèman poko janm òganize nou, nou pa konn sa n vle, nou pa konn kote n prale. E se de sa m t ap fè referans nan afè Rosalvo Bobo a, menm si m fini, m ap kite de twa fraz nan mi an pou n pale de yo paske chè Stéphane, Exode des jeunes, Grégory, Grégory Jean Philippe. Grégory, fòk nou gen de referans. Jean Philippe. Paske an 2004, nou te panse nou t ap selebre endepandans nou, 200 zan endepandans nou, epi m ap gade nan yon tèks Rosalvo Bobo, mwen pale m pale de li, Brega, menm si m antre nan goumen avè w, m ap pale de li. Non, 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 n ap kite l pou lafen, paske jisteman lafen toujou se yon pi bèl bagay, se sa k fè ou menm tou konn repete l, save the best for last. Men gon bagay. Bon, tann mwen, tann mwen Brega, fò m dakò avè w, paske m p ap ka pran lòd la nan men w. Ou konnen, yon chèf mwen ye avan tou. M di w m pral pale de Rosalvo Bobo, ou di m non, n ap kite l pou lafen. Ou konn a sigjere m ke èske m dakò pou n fè sa alafen. Men si w di m non, n ap kite l pou lafen, m ap di w non, m ap pale de li kounye a. Paske se yon modèl moun konsa m ye. Dayè menm pou show la bon, avèk Micky jodi a, si l pase senp jan, jan e lè Ti Joe vin la, oubyen Lòlò vin la, oubyen Ale Larivière, k ap vin kriye pou fi la, l ap pase. M p ap pase konsa la, oke, m pa konsa. Alò, m sigjere nou pale de Rosalvo Bobo. Bon, bon. Ou pase, ou byen pase. W ap swiv Egzòd, wi, w ap kopye sou Egzòd. Ou nan Metropolis, wi, dedò a ye la. Sa m vle mande w, mwen menm avèk yon pakèt moun, nou gen enpresyon aprè prezidan an, Michel vin pli demande. E avan ou te prezidan, lè cho se te de mwens an mwen. E ou vin pi cho aprè prezidan. E m gen enpresyon ou vin pi cho ankò chak lè moun ap pale de ou. Èske sa pèmèt ou fè plis kòb? Oh, c'est sûr, c'est sûr, c'est sûr, c'est sûr. Pa egzanp, pa gen djaz ki ka fè sa. Premye prestasyon m nan, m kwè nèg ki t ap fè magouy wi. Nan premye prestasyon m nan. Lè m di w magouy la, yon nèg k ap vann kat deyò a, yon raketè, misye fè 200 mil dola ameriken. Raketè a? M pa menm rele raketè. Sa e mèt pwogram monchè, yon raketè a, mèt pwogram. Misye pou kont pa l fè 200 mil dola ameriken. Ke yo te rapòte m. Ok? Nèg ki t ap vann kat deyò a. Fè, ki, ke tèt moun yo pa janm antre, gen fo kat, whatever. Ok, donk se pou m di w. Men, Ou ka konprann ke li vin chanje. Premyèman, moun nan konnen ke non sèlman l ap pran Sweet Micky, yon nèg tèt cho, epi l ap pran yon ansyen prezidan. Epi se menm jan an tou li vin koute, li vin koute plis tou. Paske kounye a pa yon kote m prale. Pa egzanp, Okay, m konnen ke yo di m pa vini, ou panse m pral parèt pou kont mwen? M oblije parèt avèk yon santèn de moun, yon santèn de moun e, ou konprann? Ou konprann? Yon santèn de moun ki kanpe yon jan. Ou konprann? Paske ou ka panse w ap vini, epi se pandan w ap vini an w ap pa vini. Ou wè sa m vle di w la? Donk, m oblije kanpe yon jan. Donk, li pi chè tou. Li pi chè, li pi koute. Epi gen plis kòb ki fèt. M oblije mande plis kòb. Paske, jisteman, èske kounye an, e djaz mwen an tou, dèfwa nou deside n ap voye yn fwa pa mwa, selon mwa. Si n ap voye yon mwa, pou mizisyen an pa kite djaz la, m pa ka peye l 200, 300 dola ke yo peye nan lòt djaz la. Paske misye li menm fò l ka touche pou l ka gen bon mwa. Donk, m mande w yon kachè ki pi enteresan pou misye jwenn yon kòb ki. Yon kesyon ki prèske kowolè a sa m sot poze la a. Gen dot prezidan, aprè lè prezidans, yo mache, yo bay konferans, nan yon pakèt inivèsite, yo rankontre jèn. Ou menm, akote de bal, akote de sware w ap fè yo, de espektak w ap fè yo, èske sa rive deja ou al nan yon inivèsite, èske sa rive deja yo peye w pou yon konferans? Fè yon ti pale nou de sa. Wi, sètènman, a de repriz, pandan ke m pa prezidan, m fè sa. Fò m di w ke m pa konsantre sou sa, paske mwen menm, sa m renmen se mizik. Paske m renmen lè m lib, Brega. M renmen lè m lib. On atis lib. Gade jan misye kanpe la egzòd 2 zanno l nan zòrèy li. Depi misye fè sa, misye al prezidan la. Depi misye fè sa al kandida laprezidans, li gen on jan pou l kanpe. Ou wè, gon fek pou bay. Oubyen ankò gon pwotokòl pou respekte, jan nou vle rele l la. Donk mwen menm lè m fin prezidan, yon fwa m t al fè on konferans o Nasyonzini. E yon lòt fwa ankò, m t al nan yon fowòm sur le tourisme au Vietnam. E m pa menm sonje lòt non. Gen de fwa yo envite m m pa ka ale. Vietnam nan, bagay 2018 la. E pa Chicago. Hein? Bagay an 2018. Wi, ane pase. Ane pase. Donk, lè sa prezante m fè l, men m pa inivèsite isit, m pa fè l, kwake l te nan plan m, li te nan plan m, men pa kont, m pa janm pèdi yon okazyon. Lè m rankontre yon jèn pou m chita epi pou m pale avè l, oubyen ankò m fè l, m fè l toulèjou, m fè l okotidyen, pa egzanp avèk moun ki bò kote m, ke se nan sekirite m, ke se nan anviwònman imedya m, ke se nan zanmi, m pa janm sispann e pataje e konesans mwen oubyen konpreyansyon m de lavi oubyen ankò e wout ke yon jèn gason dwe fè pou l vin responsab, pou l reyisi nan vi l, se yon bagay ke nou fè toulèjou e nou kontinye pwone e la fòmasyon, ledikasyon sur l'amateurisme, menm lè Michel Martelly parèt yon amatè, sa ka rive ke m se yon amatè epi m reyisi, men sa pa anpeche m konprann ke fòmasyon, edikasyon, preparasyon, ce sont des outils ki endispansab. Menm pa pou garanti le succès non, pou ba w plis chans nan siksè. Paske ou gen la gen tout zam yo nan men w e ou pa rive okenn kote. Ou wè? Men, plis ou pare, plis ou anfòm, plis ou gen tanperaman, plis ou gen e konesans lan, plis ou gen chans pou rive nan lavi. E ki fè ke, ankò yn fwa, ou pral panse m ap vire nan yon bagay, ki fè ke m te toujou pwone ledikasyon pou lè jèn. Parlant d'éducation, ann rantre nan tèks ou Zalfobobo a. Woo m kontan wi monchè enben sa se son bagay dwòl pou misye an 1903 lavèy premye janvye 1904 kote Ayiti pral fete santenè li epi misye di èske nou panse n ap fete santenè de libète nou misye di non n ap fete santenè de lesklavaj di nèg par le nègre. Gen anpil bagay misye di, m pran sa sèlman avè w. Nou p ap fete, an 1903 misye di sa, nou p ap fete santenè endepandans nou, n ap fete le centenaire de l'esclavage du nègre par le nègre. Ki vle di ke an 1903, nou te esklav toujou, nou te esklav tèt nou, nou te esklav fason de panse n, nou te esklav mantalite n, nou te esklav divizyon ki gen nan pèp la. An 1903, misye di ke n ap fete le centenaire de nos égarements, de nos bassesses. Bon, m pa gad fransè wi la, de notre centenaire de nos haines, centenaire de nos haines fraternelles. Ou konprann? Martelly ap goumen a Edmond, pa gen bagay konsa. Ou vle refè peyi, e pou Edmond chita a Martelly pou yo wè nèg yo ka gen yon diskisyon, men yo ka kontinye chita, yo ka pa t dakò sou yon bagay, epi nou pral eklèsi l, epi n ap kontinye chita pou n travay, paske nou tou lè de nou gen yon responsabilite anvè moun k ap gade nou yo, paske jan m di nou la, Edmond ap fè kòb li, Martelly ap fè kòb li. Moun ki viktim nan e moun k ap tande a, ki manman l ap vann grenn sèl pou 5 kòb, ki pa menm genyen nan peyi a ankò, paske pa gen monnen nan peyi a ankò. E manman l ap vann grenn sèl pou 5 kòb. Ok. Nou fete an 1903 le centenaire de nos haines fraternelles. Hein? Pou kòmsi, pou Aristide Préval pa t ka chita ankò. Ou konprann? Oubyen ankò pou ou konn tout haine ki genyen yo. Ke opozisyon pa ka chita prezidan an. Ok? Centenaire de notre triple impuissance. De notre triple impuissance. Nou enpwisan moralman, sosyalman e politikman. An 1903. C'est pour te dire que les mêmes choses reviennent. Donk nou pa ka depi 200 zan nou nan yon sitiyasyon, fò n eseye konprann. E gon lè w ap panse ke sa e pa Rosalvo Bobo k di m non, sa e Michel Martelly k enterese e k al chèche konprann. Poukisa Ayisyen pa ka antann yo konsa? Epi monchè yo vin esplike m, apre sa m ap di w kiyès ki di m sa wi, ke depi du tan de lesklavaj, fò w tande m wi Greg, depi du tan de lesklavaj, yo pran de tribi ki pa pale menm lang, Epi yo mete yo nan menm kote. Sa vle di ke nèg yo, youn pa konprann lòt, youn pa gen menm abitid a lòt, epi yo oblije viv. Lò apre 3 mwa, yo kòmanse ap, youn ap konprann lòt pa siy, pa nenpòt kisa, yo chanje ankò, yo pran lòt tribi, yo mete, yo met lòt moun. Ki vin fè ke, ki vin fè ke, m pral mennen w yon kote, si w gen foli atis w a fè plak pa w la sou sa, ki vin fè ke depi nan Ginen, nèg rayi nèg. Depi nan Ginen nèg pa vle wè nèg. Nou pa ka antann nou, nou nan diskisyon. Yo fè nèg rayi nèg. Yo fè nèg rayi nèg. Kounye a yo vin esplike m yon lòt, tande byen wi jenès la, yo vin esplike m yon lòt bagay ankò. Yo di w ke se sèl espanyòl yo, m ap tann ou wi Brega, sèl espanyòl yo k al kolonize Sendomeng ki desann a fanmi yo ki abite Sendomeng. Sou pati pa nou an, ke se fransè, ke se nenpòt kiyès ki te vin la a, li te vini pou l te eksplwate Ayiti. Pran lò nou. W ap swiv mwen? Pran lò nou, voye nan peyi l pou peyi l rich. Pran kuiv nou, pran nenpòt kisa. Esklav la k vin la, li pa t renmen Ayiti. Esklav la, paske li te gen peyi pa l. Kolon an pa t renmen Ayiti. Sa k fèt Ayiti a pa t renmen Ayiti, paske li te gen pwoblèm papa l ki pa renmen Ayiti oubyen li pa renmen Ayiti, ki gen fò yo tounen yon jou, e esklav, l ap gade esklav la k al pa renmen Ayiti, donk pa janm gen moun ki janm renmen Ayiti. Se toujou afè de enterè, e jodi a ou ka wè gen moun konsa toujou. Wi Michel Martelly gen yon ti apatman Miami paske depi an 89 Wè, Rigolo ekri m la, li di m, mande w èske w renmen Ayiti ou menm? Men tout sa m gen se Ayiti. E m pa ta oblije ret Ayiti. Lè m bouke, lè bagay la, imajine w m son ki renmen lavi. Si peyi lòk sa m pèdi la. Si peyi lòk sa m pèdi la. M pral Miami? Poutan gen moun ki rete. Non. Jounalis yo rete, d'autres Gen anpil ki rete. Gade, ban m di w, gen anpil ki rete paske yo pa ka ale. Gen anpil ki rete paske y ap viv de lòk la. Gen anpil ki rete paske yo chwazi pou yo rete. Ou wè chwa nan lavi, pèsonn pa ka enpoze w chwa. Ou chwazi sa w vle nan lavi. Mwen menm si m chwazi pou m pa la, ou pa gen dwa jije m. M chwazi pou m pa la si peyi a lòk, paske m pa gen anyen m ap pèdi nan peyi lòk. Poukisa w vle pou m pèdi tan m avèk yon moun k ap boule kawotchou? Gen moun ki di ou pati se pa paske w al jwe men se paske w pè. Sa se bagay yo di, sa pa enterese m. Ou wè m devan w lan, si w ap poze m kesyon, poze m kesyon. Afè sa moun di, se mwen k fè moun yo di ke m masisi. M met yon jip sou mwen, mete ti tèt tete m deyò, mete bòt mwen nan pye m, epi m mache tankou yon jèn fi, m souke de bò dèyè m, epi tout moun ap rele m masisi. So, kounye a kon moun rele m masisi m fache? Bon dayè sa k dwe pa sa m te vle. Bon sa k di m pa masisi? Se bagay pa m ke yo rele m jan yo vle. Kounye a sa moun ap di pa janm enterese m. Se sa m konnen k enterese m. Se sa m ye a k enterese m. Se sa m ap jere a k enterese m. Se sa m ap regle pou fanmi m, pou pitit mwen anndan lakay mwen, se sa k enterese m. Se èske kote m vle rive a m sou wout la pou m rive a, se sa k enterese m. Sèl bagay yon moun m ka di yon moun se ke sou jan m ye a, sou bit m kanpe a wè ke M priyorize le travay. Yon nèg tankou m ki ka travay, ki konn fè, ki konn travay, ki konn fè lajan, m pa bezwen vòlò. Se pou w mande yon moun ki p ap travay, k ap byen woule, kote l jwenn kòb li a. E moun sa yo ki ka vòlò. Men nou menm apre sa, pou viv, pou sa y ap di, ou wè sa y ap di pa janm enterese m. Se te pou defi. Moun ki di m pè a, li di m pè pandan gon pwoblèm nan Pòtoprens, pwoblèm nan pa janm rive bò lakay mwen menm. Pandansetan yo di m pa al Okay, m mache sou Okay. Yo di m pa desann. Talè a la, yo rele m, yo di m pa desann nan radyo a la wi. Gon moun ki di m pa desann nan radyo a, yo di m pral gen bagay devan radyo a. M di yo, bon m di w yon ti bagay. Wè jodi a jedi, si m mouri jedi, y ap antere m madi. Men afè de kòmsi m ap vin pale de mizik mwen, m ap vin pale de politik si m vle. Pou yon jenès tande m, m se yon ansyen prezidan, m gen de bagay ke m viv, fò m ka pataje l a pèp la. Pou ke nou fè dè eksperyans, pou ke nou ka konprann, pou nou fè l bagay yon lòt jan. Si m pa ka vin pale, se pou m kite peyi a. Michel Martelly. M pati lè m vle, m rete lè m vle. Afè pati m a bagay pa regade pyès moun. Si w pa vle m pati epi w bloke m lè m ap pati, epi si w vle m rete, ban m rezon pou m rete tou. Michel Martelly, ou pote 2 kaskèt ki ka fè ou enfliyanse. L'artiste, pa gen moun ki enfliyanse ke li. Li enfliyanse nan jan li ye sou sèn, li enfliyanse nan tip de tèks l ap ekri, li enfliyanse nan jan l ap chante, nan jan li ye. E anplis, lòt kaskèt ou genyen se kaskèt prezidan an. Sa vle di, du lieu de président de la République, d'artiste et président du compas, ou sipoze yon moun d'influence. Èske ou menm ou panse ou enfliyanse valableman la génération montante? Bon, fò m di w ke anfas nou, nou tèlman gen yon rezo byen monte ke li ka difisil pou fè anyen de pozitif an Ayiti. Talè a m t ap pale avèk yon jèn gason la, m esplike l, gen moun ki p ap kite mizè fini an Ayiti. Yo viv de mizè. Si lamizè fini, yo fini, yo menm y ap nan mizè. Ok, se sa k fè nou menm si n ap chwazi kounye a, èske n ap chwazi ant moun k ap viv de la mizè, paske gen blan k vin la, yon egzanp m ba ou, epi se òfelina, se bagay, nou pa gen pwoblèm non. Men poukisa n pa chèche blan touris yo pito? Ki vini, k depanse kòb, epi nou menm avèk kòb ke yo pote yo, epi nou ka kreye dè endistri, nou ka fè endistri touristik la fleri, pa egzanp. Ou wè? Donk, li difisil lè w gen yon sistèm, yon rezo byen monte, paske lè m di w sistèm nan, Prezidan il a tous les pouvoirs, men sistèm nan ka bwè l, paske le président à lui seul pa ka fè chanjman yo, pa egzanp. Ou dakò? Faudrait-il bien ke sosyete a, ke diferan enstitisyon yo, diferan òganizasyon la sosyete yo mete yo ansanm pou nou dakò sou yon pwojè nasyonal. Lè Michel Martelly, pa egzanp, di lekòl gratis, ou di m ke m ap Ki enfliyans ke m ka bay? Men si w pa fè vwa m rezone nan ledikasyon, si ou menm lè m di ledikasyon gratis la, ou pa di jèn nan, ou tande sa prezidan an di? Yon nèg ki pa fini kolèj men l ap pale de edikasyon. Se yon nèg ki konprann ke si ou menm ou fè yon porte-voix de ma vision sur l'éducation, petèt ke m ap gen yon enfliyans sou jenès la. Men si m ap di edikasyon, Epi ou menm wap di, ah nèg sa yo bagay se vòlè yo ye, wap pale de lòt bagay toujou. Bon kiyès kap pale de bon bagay? Mwen kap pale de edikasyon oubyen ou menm kap pale mal la? Anfennkont ou menm kap pale mal la, ou pa gen anyen de entelijan ke w fè non. Se bagay ki pi fasil pale yon moun mal. Se bagay ki pi fasil di a Brega tèl bagay, wè Mateli a vòlò a se yon bagay, ou a yon vòlè, chè a se yon ti fanm cho. Chè a li cho anpil wi. Wè si cho a mèt poze plat. Tempo relax poze. Men Erick si w pa la genlè bagay la pa bon non. Alò pou m di w ke se bagay ki pi fasil la se jije yon moun nan san ke w pa wè pay ki nan jwe w la menm w ap jije moun se sa k fè m di mwen m pa m pa byen m pa ka jije moun ankò yon fwa talè m ap pale a yon jèn m ap esplike l ke menm lè m panse m ap di de bagay ki pozitif m konnen nan mwen menm m gen yon pakèt bagay negatif m konnen nan mwen gen bagay negatif ki jan m pa gen bagay negatif la si m ka di w yon nèg ke rien n'est absolu Rien n'est absolu. Dans le bien, il y a aussi du mal. Et dans le mal, il y a du bien. Si m ka di w sa, m pa ka pran pòz Michel Martelly se byen nèt oubyen se bon bagay nèt, monchè. Ou konprann? M ka poze w yon ti kesyon? Nou tout gen defo. Ok. Ou di gen yon pakèt negativite lakay ou. Ou ka ban m 2? Kèt. Bon, kounye a ou mande m pou m jije, pou m fè yon otokritik. Non, men se ou ki di m wi. Ou di m ou gen negatif, gen pozitif lakay ou. Kòmandan Wilèm. Bon. Kèt. Kèt. Gen se premye fwa yo poze w yon kesyon konsa. Wi. Bon, mwen m gen defo kalite. Pa egzanp, lè m di w pa egzanp talè a ke m ka pran travay mwen sou fanmi m. Ou ka di la famille d'abord. Li ka pa yon bèl bagay. Se gen yon defo ki ka yon kalite. Pou mwen menm, se èt, m pa konnen menm. Defo. Defo. Bon, wè, mwen menm, e prezidan sèlman ki fè m kite moun ap pale tenten sou mwen. Bon, sa se yon defo li ye. Wè, m pa ta prezidan pou nèg ap di sa y ap di la a. Bon, gen de bagay m sere pou yon seri de moun, bagay yo nan po bouch mwen, yo la yo pa ka soti. Pa rapò o fèt ke m te prezidan, nèg ap di m gen seri de bagay m pa ka di bagay sa yo. Ou konprann? Men gen de bagay m bezwen di moun la. Tankou lè w panse m di, kounye, ou panse m pale? Ou panse m ko pale? Ou poko pale. Mwen menm? Ou panse m ko pale? Prezidan, prezidan eskize, ou di sa gen de se pa. Ou konn poukisa, pèmè mwen, ou konn poukisa m pa pale? Tankou talè m t ap di m t ap pè a. M pè pou m pa kraze bagay la nèt. M ta renmen, m ta renmen vreman ke tout nèg yo chita sou tab la. M ta renmen Nouvelliste se chita chita avè m. Paske lòt bagay li di l ap fè a, m ta renmen li chita avèk nou pou n pale de peyi. M ta renmen Liliane chita avèk nou pale de peyi. M ta renmen Jean Mona chita avèk nou, pa avèk nou mwen menm non, tout moun, pou n pale de peyi. Men pa pou defann enterè. E pa dyalòg nan sans jwenn pòs. Ou wè, idantifye lè vrè pwoblèm, pote solisyon. Paske, nèg ki parèt pi serye ann Ayiti a, yo touche 60 mil dola pou yo lage yon, 60 mil dola ameriken pou lage yon moun nan bagay dwazimen lòt jou. TDAH. Poze. E ou gade, gade, pa panse mwen k ap lage chèk, men tankou si chèk ap lage, chèk ap fèk kòmanse lage. Ou wè, donk, tout moun sou blòf. Tout moun sou blòf. Alò, prezidan. Non, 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 m pa pale de pèsonn, m ap pale de chita sou tab la. E li k ap bon pou Ayiti. Toutafè. Lòt la, lòt la goumen an, se swa Martelly ap genyen, swa lòt la ap genyen. Nan ka sa, e Martelly k ap genyen. Nan ka sa, tann, tann, men sa m di a enpòtan. Ou pa konn sa m ap di la paske li poko deyò. Li poko deyò. E se pale m pa anvi pale ki fè m ap di sa m ap di la. Chita pou n chita. Chita, tout moun sou blòf. Se pou sa n ta pale de Ti Tony. Ti Tony pa t dwe menm fache, pitit gason m li ye. Si gen yon renmen Ti Tony te konn rele pitit mwen fiyanse l. So m pa ta renmen bay Ti Tony mal la. Men Ti Tony pa bezwen kite moun ap blofe l rele l yon gwo antreprenè. Se yon ti vandè. Non, se te pou m te fè diferans ant yon gwo antreprenè avèk sa Ti Tony ye a. Men Ti Tony e pitit gason m. Atansyon, men pandan w ap di sa yon bon vandè. Atansyon, pandan m di ti revandè a, men bon vandè. Paske misye konn vann e misye fè, pou moun k ap vann, misye fè anpil bagay. M p ap eseye rachte, m ap di bagay jan yo ye a. Monchè, se chita pou nou chita. Tout nèg yo sou blòf. E, ankò yon fwa, kiyès ki viktim? Pèp la. Kiyès ki viktim? Pa gen, pa gen, m pa benyen pale. Men sèl bagay, m ap kite tout bagay pou son jou m mouri pou yo pran lari. L ap ta. L ap ta. Wè, pandan ke nou vivan la a, si n ka met tèt nou ansanm, si n ka met tèt nou ansanm pou n jwenn bon solisyon yo, pou n pa bloke, pa pran pòz atis la pa bezwen viv pandan kanaval li. Se politik w ap fè. Pa pran pòz ke pèp la pito ret ap reflechi sou pwoblèm mizè l ke l al fè yon danse. E pa vre. On moun ki pa wè klè, si w ba l on kanaval la, l al, ou pa konn tande lè yo di w chanje d'air, chanje d'idée, ou konprann, pou w chanje de disposition, menm kanaval la ka fè l du bien. Ou wè? Donk, pa fè on moun panse ke se ak kòb kanaval la w pral fè lopital la. Ok, nou pa t fè kanaval la. Se on ti moso kanaval ki fèt un peu partout. Kot lopital la? Ok, nou, tann, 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 nou pa fè kanaval la. Nou pa fè kanaval la. Ban m lopital la. Non, kounye a, èske lopital la n ap fè l, e se imedya yo t ap fè l pandan kanaval la pa fèt la? M pa gen pwoblèm. Li an konstriksyon. Lopital la an konstriksyon. Lopital la an konstriksyon. Alò, m al pi lwen. Nou nan mizik. Nou pral fini nan 5 minit. Oh, poukisa, an vèti de kwa? E alò, an vèti de jounal ki pral gen toutalè nan radyo a, pwogramasyon radyo a. Ben, eskize m, gon grenn kesyon m poze prezidan an. Non men, non men, jounal, tande, gon bagay pou w konprann. Sa jounal la pral bay kòm nouvèl? Ke nou te pase la a, e ke gen anpil bagay nou di ke petèt yo pa t konnen. Gen plis bagay jounal la pral bay. Eben, n kontinye bay bagay yo la, n ap ajoute un peu. Non, nou oblije kanpe, gon pwogramasyon televizyon an, gon pwogramasyon radyo a. E presyon m ap ba ou, Greg. M konnen, men avan m vle mande w yon bagay, nou gen 3 dènyè kesyon, prezidan. Premyè dènyè a, èske gen moun ki konn afiche opozisyon avè w piblik epi an prive ki zanmi w? Bon, e sa pa fèt souvan, paske moun ki an opozisyon avè w la, swa l se yon ipokrit lè l wè w li ba w akolad, oubyen ankò si l gen yon karaktè lè l wè w li mare figi l oubyen l pa salye w. Wè. Men, sa w di? A? Jojo rete. Jojo fò w konn, fò w konsilyan, fò w aprann viv ak tout moun. Jojo di Jacques Sauveur Jean, men m kwè Jacques Sauveur Jean se ekip ou. A, chak Dènyèman yo t ap chante la nan Non, men mesye, ban m di w ti bagay. Ban m di w ti bagay. Tout moun pa wè tout bagay menm jan. Ou wè, e grandè yon nèg, se lè w gen kapasite a viv ak tout moun, epi nan chak moun ou tire sa k pozitif la. Se sa ke n te rive fè nan palè a du temps de Michel Martelly. Gen de moun ki petèt pa fò, men nou te wè nan kisa yo ka sèvi, epi nou sèvi avè yo, epi yo te the best, yo te the best nan sa ke nou te bezwen an. Ki fè ke nou te gen anpil rezilta an tèm de itilize resous imèn yo. Ou wè? Donk, lè yon moun pa toujou fè w plezi oubyen pa toujou pale nan sans pa ou, sa pa vle di ke fòk ou rayi l pou sa. M bay egzanp lan la. Edmond gen dwa pa t pale nan sans pa m lè m te la a. Men m sot montre nou ke se pa yon e pa rayi m rayi Edmond. M korije Edmond pou m di Edmond ou ka poze m nenpòt ki kesyon men fò w ban m respè a. Paske dayè, menm lè w ta vle akize m, fò w ban m yon prezonpsyon dinosans paske vous n'avez pas de preuve, vous n'avez rien et jiska dat, Nou wè diferan chèk soti sou diferan non. Nou poko wè chèk non Michel Martelly a. Nou wè kont an bank Michel Martelly a, nou pa wè anyen. Donk lè w pale de Michel Martelly, se jiska dat, se du bluff, se du mensonge. Se une politique dirigée. Wè. Donk, bokou, bokou d'hypocrisie oubyen ankò moun ki gen karaktè a, li wè w, li mare figi l, li pa renmen w. E la ankò ou pa ka fache, paske yon moun gen dwa renmen w, yon moun gen dwa pa renmen w. Alò, dezyèm kesyon an, prezidan, talè a ou t ap pale, ou di sa ke gen de moun k ap pale mal de ou, k ap di lòt bagay, se paske ke se ou prezidan. Sa vle di nan Michel Martelly kòmsi ki pa prezidan, yo pa ta ka jwenn Michel Martelly pou di nenpòt bagay. Èske sa ta vle di, piske kòmsi lefèt ke Martelly se prezidan, yo toujou ap di de se bagay ki deranje, èske sa ta vle di ou koupe fache avèk politik anndan peyi an, piske moun yo ap di de se bagay ki deranje Martelly, èske sa ta vle di ou koupe fache ak politik anndan peyi a, oubyen kòmsi ou pa gen ide pou fè politik anndan peyi a, piske moun yo ap di yon kip pawòl ki vrèman deranje, selon ou menm ki deranje w? Non monchè, m pa ka koupe fache avèk politik anndan peyi a. Premyèman, m antre nan yon lojik de fè politik. Gen de moun ki te kwè nan sa m te vle fè a, gen moun ki mouri ladan l. Donk si kounye a pou m ta koupe fache, se kòmsi m pa ta bay valè, m pa ta pran konsiderasyon sa k pase a, moun ki peri pou mwen yo. M pa ka bay do. M ka di w ke li vin fè ke se pa chwa nimewo 1 m, se pa preferans mwen fè de la politique. Ayiti rete yon priyorite, donk n ap kontinye, n ap kontinye la pou Ayiti. Men, kote ke an mizik, m pran plezi m, kote ke an mizik, m distrè m, kote ke an mizik, m bay moun plezi, kote ke an mizik, pozisyon atis mwen fè m gen dwa di sa m vle, sitou reponn moun ki atake m. E an politik, se le kontrè. Yo toujou di w le président doit prendre de la hauteur, fò sesi, fò sela. Donk kounye a, yon moun mèt fè yon manti sou ou, ou wè konbyen tan m kite moun yo t ap di bagay sou mwen, wè lè m pa prezidan ankò, m chwazi 2 ladan yo epi m al pilonnen yo. Tout sa se te pou montre la puissance de micro. Yon mikwo, ou ka sèvi avè l pou fè byen, ou ka sèvi avè l pou fè mal. Mwen menm m pa janm dèyè yon mikwo pou m pa di omwen yon fwa edikasyon. Sa pa ko janm rive m pou m dèyè yon mikwo pou m pa di edikasyon. Wè. E pa kont gen de moun ki fè vi yo dèyè mikwo epi se de moun y ap pale, moun serye, moun pa serye, yo se de jij alòske listwa ka ba w de referans kote ke depi sou Maniga, depi sou Rosalvo Bobo, y ap pale de nou kòm moun ki youn rayi lòt epi nou pa janm gen yon pwojè komen. Ok. Stéphane. Wi, kesyon pa m nan se. Fon jan pou kesyon w lan mwens. Wi, t'inquiète. T'inquiète, t'inquiète, t'inquiète. Se paske w di ou te nan pi wo fonksyon nan Leta. Èske sa pa rive, paske a ma connaissance, m pa si ke ou gen memwa oubyen liv ke w ekri sou sa, sou eksperyans sa. Sa pa rive ke w panse a sa? A panse a kwa egzakteman la? Ekri yon liv sou eksperyans ou kòm prezidan peyi a. Wi, sa pase nan tèt mwen pou m fè l. Detan youn a de repriz m kòmanse, moun ki t ap akonpaye m yo, swa yo disparèt oubyen yo pa kontinye. Donk, m pa fè de sa yon priyorite. Epi dan le kotidyen, m eseye pataje eksperyans mwen avèk, jan m t ap di nou la, avèk de jèn. E chak fwa m jwenn yon jèn tou ki enterese nan mwen, m rale l, mete l anba mwen pou nou ka avanse. Oubyen ankò menm, jan m sot di w talè a, pa egzanp, talè a m salye sekirite m. Joel. M ka di w ke m pa gen sekirite. Pou kòmanse, m kwè e Bondye, e Bondye ki sove moun. M rele yo yon fanmi jodi a. Wè, yo vini kòm sekirite, men pou mwen se yon fanmi. Wè, jan nou viv, jan nou pataje eksperyans mwen, pa gen anyen m ka pale epi pou m ap veye pou m wè si gen yon sekirite k ap tande ou pa. Paske pou mwen menm, m pa gen anyen k ap kache, se pou konesans mwen an, se pou l rive kot chak grenn nèg, pou chak grenn nèg ka evolye e o maksimòm, wè, pou yo menm tou, pou yo vin, yo pa dè fanm, men dè flè demen, dè pwodui ki ka. Prezidan, nou ret 1 minit. Nan 1 minit lan, m ap pran 10 segond ladan l pou m di w mèsi paske w te met tèt ou disponib pou nou. E m ap kite Se pa tèt mwen sèlman, tèt mwen. Ou met tèt ou disponib pou nou. M ba w tèt mwen, m ba w kè m, m ba w kò m. Si w ka pran m, pran m, m ba w tout mwen. Se pa tèt mwen sèlman. Mèsi paske w te vin la. Kounye a ou gen 40 segond pou nou fini entèvyou sa. E, monchè, pa gen anyen ke m anvi di plis ke tout Ayisyen met tèt yo ansanm. Si se vre nou renmen Ayiti, ann pa pale de moun, ann pa pale de pèsonn, ann pa nonmen non moun. Si se vre n ap pale de Ayiti, ann pale de Ayiti. Ann pale de pwojè sa n bezwen an pou n trase koub la. Ann pale de koub la. Ann pa pale de Aristide, ann pa pale de Martelly, ann pa pale de Jovenel, ann pa pale de opozisyon, ann pa pale de Ti Lili, de moun, non. Ann pale de koub la. Ann fè koub la. Ann met tèt nou ansanm, e ann jwenn la bonne formule, wè, epi tèt nou ansanm pou ke finalman, Ayiti ka sòti nan sa l ye a. Paske a 1h20 de la plus grande puissance économique mondiale, super power a la, nou pa ka kòmsi m ta di w nou se yon poubèl, nou se yon bagay. Yo pral di se dirijan ki fè sa. Manti. Manti. Se pa dirijan ki fè yon zòn sal. Paske menm lè Leta pa t ka fè l, nou te ka nou menm netwaye l. Se pa dirijan ki fè ke y ap antre nan yon pakè pou y al lage bandi. Ce sont les institutions qui sont faibles. E tout enstitisyon sa yo, gon bagay ki jere l, les lois de la République et la constitution. Wè, lasosyete, nou menm k ap manipile bagay sa yo. Pwoblèm nan nou menm li ye. So, ann leve pye nou. 40 segonn sa, si w ka miltipliye l pa 1000, 1000 fwa 1000, se de menm bagay la m ap pale. On tèt ansanm, on prise de conscience. Ok, paske on en a marre. Wè, mwen menm, ou pral panse ke kòmsi, si se de mwen m t ap pale, ou panse, apa gen nèg ki di lè m pè m ale. M ta pral ale, al m ale nèt. Poukisa chak fwa m tounen? Paske mwen renmen peyi m, poukisa m ap plenyen? Paske m wè ke lè m ale m jwenn yon bagay lòt bò a, lè m la a, gen de bagay nou gen pi bon ke lòt bò a, nou pa menm itilize yo. Certains pays vivent de leur soleil, certains pays vivent de leur tourisme, certains pays vivent de leur plage. Plaj nou yo, poukisa pou n ap bloke lari pou n ap tire touris? Poukisa pou n ap fè Ameriken pa vini, pou n ap fè Air Transat pa vini? Poukisa pou n ap fè pitit peyi a, dyaspora pè antre ann Ayiti? A ki kòb nou al devlope Ayiti? Ki manti n ap bay tèt nou la a? Poukisa n pa konprann ke Jovenel e Agritrans se yon modèl li ye? M p ap defann Jovenel la non. Men w pa konn se yon modèl ke olye nou pale de bannann nan k pa bon, fò n ta mande Jovenel pou l fè vit pou l ban nou 600 lòt Jovenel. Si w gen 600 lòt Jovenel, sa vle di kisa? Ou gen 600 lòt nèg ki gen 600 plantasyon, epi chak grenn plantasyon sa yo gen 200, 300 moun k ap travay. Se konbat le chômage, hein, ou dakò? Se plis moun k ap peye taks, se konbat lafen, lamizè. Ou dakò? Epi si n antre nan ekspòtasyon, se le dollar qu'on amène au pays. C'est comme ça qu'Haïti était riche par le passé. On exportait le riz, le coton, le café, le cacao, le blé, tout ça. Ok, donk jodi a, le sucre, jodi a nou pa nan anyen, nan mande. Nou nan mande. Voilà. Fin de cette émission, merci de l'avoir suivi. Rendez-vous avec les informations tout à l'heure. C'était Michel Martelly. Bonsoir, on se retrouve demain. Que Dieu bénisse Haïti.